Gogo, e fanm mawon, nèg mawon, men kijan, mache dwat. King King, King CZ, nèg mawon, life for life, no matter what, Kwabosal. E Tigo, w ap pale de bagay Jezi a toujou? Ok. Kounye a ou di, chak kote gon lye mistik, legliz katolik parèt, li bati yon legliz ladan l. Se pa sa w di? Poukisa w panse yo fè sa? Hum? Paske ankò ou pwouve ke Jezi te konn ap pratike vodou. Jezi annik soti sou bò Afrik la. Li fin fè 20 tan an Afrik. Li fin pratike vodou, e meditasyon, tout kalite bagay sa yo. Li aprann tout bagay sa yo sou bò sa. E sa l aprann tou nan Ejip, nan piramid w ap pale a. Kote l wè bagay yo, sa l aprann tou lòt bò a. Oke? Li pratike bagay sa yo. Li fè 20 tan ap antrene. Answit, li tounen sou lòt bò a, epi l kòmanse ap fè mirak. Kounye a, lè l kòmanse ap fè mirak, Jwif yo ki te chase misye ta avan, lè l te gen 12 an, yo pa t vle asepte misye, te di misye ap fè blasfemi an. Jwif sa yo vin reyalize tou, kounye a la, ke sa misye aprann sou lòt bò a, se yon bagay ki gen fòs ladan l. So, kounye a, lè yo vin fè relijyon katolik yo a, yo deside mete yon legliz katolik nan chak lye mistik. Yo aprann sa sou Jezi, men pa Jezi ki te kreye katolik. Moun ki vin kreye legliz katolik yo, ki itilize non Jezi a, paske yo vòlè, yo aprann sa sou Jezi. Kounye a la, yo mache mete bagay sou tout lye mistik. Sa se prèv ke Jezi ouvè zye yo ki fè yo wè sa. Kounye a yo vin mete bagay nan chak lye mistik. Ok Gogo. W ap pede sal kò frè m. One love.